Franchman, nèg ayisyen yo ban m depi. M prèske pa ka wè nèg ayisyen ankò. Lè ap pale, di nèg Kenya, nèg Kenya pa bon, nèg Kenya ap pral vin ba fanm gwòs pou yo ale kite pitit. Mwen franchman vre, 200 fwa, tan ke m pran yon nèg ayisyen nan moman, m prefere pran yon nèg Kenya. Ah, ou pa ta Yo mèt ban m yon gwòs, y ale kite pitit la. Yo pa okipe l, kòman ke l apre m ap fout dèyè yon ayisyen apre ki pou okipe pit la. M ap dèyè yon nèg ayisyen ki pou okipe pit la. Paske nèg ayisyen mande pou fout yo kou, fout yo kou, fout yo kou pou jiskaske yo pa ka kite ankò. Nèg ayisyen pa mande pou ap bere. M kòmanse pa ka wè gason ayisyen. Gason ayisyen anpil nan yo, yo frekan, yo maledve, yo tout. Yo pa, si yo gen 100 dola nan men yo, yo p ap lage tout 100 dola nan men w. Yo ta vle, si yo gen 100 dola, se pou yo ba w 20 dola. Ki kaka sa? M pa ka nan bagay konsa ansanm avèk gason ayisyen. Malgre m pa konnen nèg Kenya yo, afriken yo, kòman yo ye, men 200 fwa pito m pran afriken m mete nan vi m. Paske depi lontan menm m renmen gason afriken. Lè fini pa gen distenge. Ni nèg afriken yo, ni nèg ayisyen yo, tout menm koulè. Sèl sa, nèg afriken yo gen pi bon kè pase nèg ayisyen yo. Wi, 200 fwa. Mwen m konnen gen anpil nan yo. M ap tann nou tou. M deja konnen mwen se defo an nou m ap mete deyò. M deja konnen nèg ayisyen m rayi nou menm. San ke pou m pran nèg ayisyen m di sa ankò, m pito pou pran youn nan afriken yo ki rantre nan peyi a. M tande n ap pale yo lèd, yo lèd, yo lèd, yo lèd. Nou tout sanble. Yo lèd, yo lèd, yo lèd, nou tout sanble. Pa gen distenge nan sa. De preferans, m ta pito pran pitit nan men afriken yo, yo pa okipe, m ba yon gason ayisyen okipe pitit sa, olye m ta fè fè yon nèg ayisyen ban m gwòs pou m ta pote ba yon Kenya okipe. Sa m rayi nan nèg ayisyen, yo pa konn kòman pou yo viv avè w. Yo p ap ba w lajan, yo p ap ba w gwo lajan, yo p ap ba w bon lanmou, bon afeksyon. Yo gon mòd kondi yo pou yo fè yon ti zonyon pou ou, yo twouve zonyon pa bon. E nèg Kenya yo depi nan sans m wè yo ye a, yo trankil, yo poze, yo pa menm jan ansanm avèk gason ayisyen. Gason ayisyen yo se madoupoup yo ye, kou yo ansanm avè w, kon bouskile, pito w al pale ansanm avè yon lòt nèg sou yo, kalòt mete pye nan bouda w. W ap bout ansanm avè yo. Nèg Kenya yo depi sou jan yo ye a, m gentan wè yo trankil, yo ka pa twò jalou. De prefrans pito m pran yo. E y ap ba w lajan. Wi y ap ba w lajan, y ap ba w lanmou, y ap mete w nan bèl kay, w ap alèz. 200 fwa pito m pran yon nèg Kenya olye m pran yon ayisyen. Ayisyen yo gon mòd, yo pa gen bann, yo p ap fè zonyon, yo p ap fè ti bèf. Yo gon mòd pito yo fè ti bèf tanke yo fè zonyon. E poutan mwen menm sa m ap chèche nan lanmou se zonyon m ap chèche. Si yon nèg pa ka ban m zonyon, de preferans ou pa de sipoze vin nan vi m.